te kite kay la. Natou! Pa di bagay konsa w ap sove kounya e manmi. M oblije marenn jan manman m ap trete m. Li pa nan konsyans mwen e l pa fè byen mwen menm nan. Konprann sitiyasyon w ap viv la. E sa vrèman fè m mal bebe. M pwomèt ou cheri, marenn ou pwomèt ou l pral rele manmi e m pral pale avè l. M pap kite tout sa rive chouchou please. Ou mèt fè m konfyans e kwè nan mwen. Ou konnen marenn ou renmen w anpil. Si sa pa ka mache, m ap vin chèche w tande bebe. Non marenn, m pa aksepte. Pito m ale paske m ka. Non, m pa vle w aji avèk emosyon bebe. Pa aji avèk. Pou mwen menm m pa gen manman, m pa gen papa. Se moun m ap ede a ki manman m. Li ka mal pou. Epi l ale kite m. Kòman w t ap santi w menm? Li ka mal pou l rantre nan reyalite a cheri. Li ka mal pou l konprann santiman ke w genyen an. Fason ke w anvi ede dam nan. Manman m tankou yon zuzu. E de chantè pale. Beat by Mawe. Sa gen lontan nou renmen. Sa gen lontan depi nou pa viv byen. Se kè senyen tout lajounen n ap goumen pou lòt nou pa vo anyen. Yeah. M pa konn ki dènye fwa nou pale. Mikey, Michaela, jan m t ap di w lan, Mikey se Michaela, Michaela se Mikey. Salut Michaela. Salut. Eh, ou gentan wè vizaj la deja. Ou vle retire linèt lan. À vrai dire, se moun ki pi bo nan zòn nan. Se yon flannè. Like, lè w wè l ap mache, se yon bagay. E ou ka wè sa. Pa vre bebe? Wè. E, wè pou moun sa, m ka fè sa m pa t dwe fè. Ok, Nana. Ou ka ann ale kounya? Ann ale. Kòman sa, Elena? M vin avè w w ap di m mèt ale? Kòman sa? Elena, ann ale. M p ap deplase san ou si w bezwen wè avèk jenòm ou an. W ap wè avè l yon lòt lè. Lè sa se lè pa m li ye. Ann ale, Elena. Kòman lè sa se? Waw! Si m byen konprann, manman w genlè se lan yon jaden flè ke l te fè w. Sa k fè sa? Tèlman m wè w sanble yon bèl ti flè k ap fleri. M konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Fè sa. Tèlman m wè w sanble yon bèl ti flè k ap fleri. E sa fè ri men se. Depi lontan konn manmi zuzu. Se pran avyon ale retou. Li pa banm lanmou ke m merite e mwen menm kòman m ap santi m. Se dam sa ki banm valè m, se dam sa ki di m m gen pou m vin gran, m gen pou m on gwo bagay nan lavi. Manman m pa janm di m mo sa yo. Cheri m konprann ou. Afeksyon manman w manke w. Se yon bagay ki di yon timoun pa jwenn afeksyon paran. Kidonk manmi a papi manke ba w afeksyon. Se ban m laptop, ban m telefòn. Yo pa fè valè mwen menm. Sa yo. Ou pa ta kwè sa. Sèlman byen materyèl timoun nan bezwen. Timoun nan bezwen afeksyon paran l, pou paran l montre l ke li renmen l, ap ancheri l. Menm papa m. M konnen se ou menm ak papa m ki pa t janm nan bagay sa yo men papa m vire do ban mwen. Ok. M pa gen papa ankò mwen menm. M ap pale avèk yo pou ou cheri. M pwomèt ou sa. Non. Paske, non, m ap fè moral manmi. M ap pale avèk manmi pou m di manmi. Papa m pa sipoze fè m sa. Mwen renmen pitit fi m. M ap pale avèk. E m gen yon lanmou nan kè m pou dam nan. M konnen ou gon gran kè, ou gon gran lanmou cheri. E m konnen lanmou w lan pwisan anpil Elena. Marenn ou renmen w anpil. Sèl sa m ka pwomèt ou m ap pale a manmi pou m aranje sitiyasyon. E silvouplè Natou, tanpri cheri, bay marenn ou yon jou pou l aranje sa. E m pwomèt ou, si sa pa mache, ou kapab pran desizyon an. M ap vin chèche w. On jou, marenn. Yon jou, yon jou sèlman. E dezyèm jou an, si l pa dakò mwen menm, se sou dotwa m pral pran l. Non bebe, m p ap kite sa rive. Yon si bèl fiyèl konsa. M pa ka kite sa rive l. Non, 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 non. M ap vin chèche w si toutfwa manmi pa tande m. Mwen menm m ap pran responsablite m ap vin chèche w. Pa wè nan je w. Kòman sa? Kot sa w al ranmase a Elena? Kontwole w tande. Talè, kòm si w fè m deplase, m fè yon ekip wout pou vin prezante m yon moun, se sa w prezante m? Michael, kontwole w lè w ap pale de mennaj mwen. Mennaj? Ok. Etanke zanmi m, ou pa gen gou ditou. Sa pa gade w, li pa mele w. Menm poubèl p ap ranmase sa non. Y ap pale w pou bagay w ap nan figi kiyès? Sa pa sanble w Elena, se sa pou konprann. Men wè apati de jodi a amitye sa tou kanpe la ok. M pa t ap janm ret zanmi avè w paske si w ranmase sa e mwen menm. Michael. Bèl tifi tankou w. Bon, a moun l ap travay, a moun li rete. Sa k te sou li la? Viv byen, se kè senyen tout lajounen n ap goumen pou lòt nou pa vo anyen. M pa konn ki dènye fwa nou. Elena. Anyen. Sa k pase? Ann ale non. Tankou la ou menm, ou pa wè nan je w? Kòman sa? Kot sa w al ranmase a Elena? Kontwole w tande. Talè, kòm si w fè m deplase, m fè yon ekip wout pou vin prezante m yon moun, se sa w prezante m? Michael, kontwole w lè w ap pale de mennaj mwen. Mennaj? Ok. Etanke zanmi m, ou pa gen gou ditou. Sa pa gade w, li pa mele w. Menm poubèl p ap ranmase sa non. Y ap pale w pou bagay w ap nan figi kiyès? Sa pa sanble w Elena, se sa pou konprann. Men wè apati de jodi a amitye sa tou kanpe la ok. M pa t ap janm ret zanmi avè w paske si w ranmase sa e mwen menm. Michael. Bèl tifi tankou w. Bon, a moun l ap travay, a moun li rete. Sa k te sou li la? Franchman m pa wè poukisa m t al prezante w li. Mwen menm tou m pa wè poukisa m te m fè m fè kòve sa. Elena ou fè m desu de ou franchman. Mikey. Bonswa Micaela. Pa lapèn nou sot wè talè a. Wè? Ki pwoblèm ki pase? Madanm mwen gon pwoblèm? Madanm ou? Aa. Oh. Bon, se pa yon pwoblèm. Kòman w fè konnen e la m ye? Bon, m pa gon eksplikasyon vrèman ke m ka ba ou. M jis anvi fè pale ansanm avèk ou. M chèche konn kote w ye. An pasan, ou bo wi. Look lan, tou sa. Sa t rive la, m pral met Elena, m pral met dam nan travay lakay la. Ki kote wap al mete l la? Lakay la. Ah bon? M te gen pou m te okipe dam nan pou m veye kay mete l. Elena depèswade li di m ke l ap pran malèt li pou l al jwenn dam nan. Gade sa, èske si w te nan plas mwen? M ap pran dam nan, m met travay lakay la, m ap tout timoun yo, m ap peye l nòmalman, okipe li, peye lekòl pou timoun yo. Avan w pran dam nan, konsèy m te ka ba ou, al chita mesye Wawa pou konn kisa k pase. Ah, fò w pran dam nan. M p ap fè l san desizyon Wawa. Men antouka, m pa twò konseye w pran. M p ap fè l san desizyon Wawa. Men, m pa konnen, m pa konnen kisa Wawa pral di, si l ap asepte. Antouka, m pa konseye w. Si l p ap asepte. M pa konseye w non. Men. Reflechi toujou. Bagay la tèlman ap boulvèse m, kòmsi a chak fwa m tande non Elena, se kòmsi se yon kout pwanya m pran, kòmsi m sonje pitit mwen an. M pa konnen kisa, paske si m pa fè sa, m ap pèdi pitit mwen an. Si m pa fè sa, m ap pèdi pitit mwen an. E si dam nan vin travay lakay la menm lè m pa la, li ka voye zye sou Elena, paske m p ap renmen pou Elena ap mache nan lari an konsa. Ah bon? Ou ka pran nan pyèj Pi rèd toujou wi Man Elena hee Si se konsa w chwazi fè l si mesye Wawa asepte bagay la pap bon non. Pou m se si pou m se lòt bò Kote m ka fè travay sa hein A kisa timoun nan pral viv demen si Dye vle Ayiti pa pa ba w oken garanti kòmsi Ou ka di ou ta vin fè yon gwo biznis, bon talè vòlè kidnapè nan kò w la pral pral vin fè w pase tray, bon mwen menm m prefere travay m antre Men antouka. M vini m okipe timoun nan. Men antouka, gade sa w ka fè. Men jan bagay yo ye a la, jan w esplike m bagay yo la konsa menm, haa, m pa twò konseye w. Mèsi paske w tande marenn ou e w konprann marenn ou. E ki kote w ta prale lè sa? Se lakay ou a m ta prale, m ta pral esplike w. Ou te ka ban mwen konsèy pou di m sa pou m fè, men m panse w ta pran m lakay ou. Oh, ok cheri. Manke pa jwenn mwen wi bebe. Paske m apèn sot nan biznis lan epi m ta pral fè yon livrezon epi m wè lè a two ta epi m pran wout lan pou m vini. Men kounya m kwaze ansanm avèk ou, ou pa t ap jwenn mwen. Dyeswa Loure m te jwenn ou sou chemen. Ban m al mete w nan sou moto ok. Tande bebe. M pa vle voye a pran bagay risk wi. Ok mèsi. Pa di m deranje w. Non pa vrèman. Ok. Èske w konnen prezantasyon sa Elena sot fè m fè avan w t ale an fè m plezi? Dakò, de mèm pou mwen koz m renmen lè m rekonèt vizaj zanmi mennaj mwen. Ok. Poukisa w repete mo mennaj sa konsa? Madanm, m pa konnen. Paske ou wè demwazèl sa w zanmi ansanm avè l lan, ou wè lè w nan lari ansanm avè l, ban m di w men kisa pou w fè. Pa ba l bò lari an. Pwoteje l moun. Si tout fwa w santi l grangou, woy bebe, si w gen kòb kouri achte yon bagay pou li mwen, oke. Epi, ou konn kisa w pral fè ankò? Si tout fwa w ansanm avè l, pa kite okenn lòt gason rele l, apa de vizaj sa w wè k devan w lan. Ou pa twouve sa biza pou w ap fè tout elòj sa yo pou yon moun ki pa menm bezwen w? Pa vrèman, kòman sa? Ki fason esplike l? Malerezman gon seri de bagay ou pa konnen. Ou konnen Lena se zanmi m, se best friend mwen donk gon seri de bagay se mwen ki ka di w yo. Pou m mete w klè, moun sa swadizan mwen prèt a tou pou li an, gon seri de bagay mwen ap di la k pap fè yo pou ou e ki pa renmen w tou. Ou konn sa? Donk m pa vrèman konnen w, m pa konn fanmi w, m pa konn ran sosyal ou, petèt ke se pou sa Elena chwazi avè w men Elena pa renmen w Mike. An jan w di l lan, m pa vrèman konnen w tou. Sa k ap soti nan bouch ou l pral difisil pou m kwè. M konn sa, men pa bliye Elena se zanmi m, ou pa konnen l pase m. Elena pataje de moman avè w men l pataje plis avè m. Sa kap pase konsa menm? Esplike pou m konprann cheri. Men pale avè m. Kisa dam nan di w? Papa, dam nan di m ke m pa m pot anyen pou li fè l kado paske si m pote l pou li, l ap fè m desepsyon. Men avan e pat konsa l te ye avè w? Non, se akoz de manman m. Akoz de manman w. Ebyen, sa w konte fè kounye a? Mwen te pwopoze w pou te al chèche konnen kòman dam nan rele. Èske dam nan ba w non l? Non, papa, m di w sa deja. Li pa aksepte pou l di w kòman l rele. Èske ou pa pale de lòt timoun yo ki avè l la? Li pa ba w esplikasyon de yo, bagay sa yo? Non. Hein? Non. Ebyen, yn fwa ke l pa aksepte ba w esplikasyon de yo, men prefere w mennen m bò kote l. Men papa non, m p ap dakò. Ou pa al fè menm jan a manman m, papa. Non, non, non. M p ap fè w sa cheri. M renmen w anpil. Ou pa bezwen doute. M p ap fè w menm jan a manman w paske mwen tolere w, ou konnen. M ap fè w plezi cheri. Mennen m bò kote dam nan, m ap pran tout enfòmasyon avè l e m ap antann avè l. Aprè l ap vin konprann epi l ap chèche rankontre w, l ap vin tonbe dakò ansanm avèk ou epi w ap mennen l bò kote w. Se sa manman m te konn ap di m papa. M te kwè l men aprè lè l fin rive devan dam nan, li montre m yon lòt fas, li te kache. Se sa k fè m p ap kwè nou youn nan de dam sa. Non, se pa toutafè. Paske, ou konnen papa w de tanperaman. Mwen pa pale anpil, e lè m di yon bagay, sa m di a, m ap fè l. Oke? Konfye m. Konprann mwen. Eseye avè m. Jan w wè a, m pa kwè Wawa ap fè yon bagay konsa. Oh! Sa w genyen ti pitit? Rete. Son bagay m vin di w la wi. Kisa l ye menm? Sa w genyen? Sa w ye? Se Elena. Sa Elena genyen? Ki wè m nan lari a. Veye Elena tande! Sa l genyen menm? Li wè m, li di m konsa, l ap sove, li pral jwenn vye dam nan. Vye dam nan. Gadon koze. Ki bagay? E sa l di m? Li di konsa le jou ke m al di manman n sa. Waw, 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 waw. L ap mate m nan lari a. Ki Elena? Èske se Elena pa m nan? Konbyen Elena k genyen? Men ka m, mwen, mwen etone ti pitit. Gade yon koze.